David twouve l nan yon difikilte. David ap kouri pou pitit li ki se Absalon. E sa pral pouse David pou l ekri Sòm 3. Nou pral wè ki sa l di. Kòman nou ye? M espere tout bagay te anfòm bò kote pa nou menm jan mwen menm jiskaprezan Bondye ap pran swen de mwen, mwen sòti m rantre e sa ki plis enpòtan mwen gen souf la k ap bat nan mwen. De menm pou ou menm, se yon gras Bondye fè w. Se sa k fè m ap di w, pandan w pral tande nou la, n ap di w ankouraje travay sa a avèk yon like, pataje epi abòne avèk paj nou ou menm ki pako fè l. Donk an nou gade kisa li pral di nan Sòm 3, Sòm 3, 3, 4. Li di konsa, Men ou menm Senyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la, ou p ap kite m wont devan ènmi m yo. Wi, sa se David k ap mande Bondye pou l fè l genyen batay la. Bon, li kwè Bondye ka pran defans li, e l di Bondye p ap kite l wont devan lènmi l yo. E m deklare sou lavi w, ou menm ki pral tande videyo sa a, ke Bondye pa kite w wont devan tout ènmi k ap pèsekite w yo. Tout moun ki rann ou lavi enposib yo, ke Bondye kanpe pou ou pou l defann ou. Se vre, anpil fwa, ou konn santi ou vle abandone paske w gen yon moun ki rann ou lavi enposib. Ou gen yon moun k ap atake w. Men kite m di w zanmi m, lavi w gentan trase nan pla men Bondye deja. Bondye gentan pran defans lavi w deja. Ou bezwen sèlman fè l konfyans. David kwè nan Bondye, ebyen li mande Bondye pou l pran defans li kont tout ènmi l yo, tout moun k ap pèsekite l yo, e l di se pou Bondye fè l genyen batay la. Wi, zanmi m, se pou Bondye fè w genyen batay la devan tout moun ki kanpe pou detè nou, tout moun ki kanpe pou l wè lavi w k ap pase mal, tout moun ki pa ta vle wè w pwogrese yo. Se pou Bondye kanpe pou ou, pou l pran defans ou. M kontan ou menm tou ki te avèk nou, ki t ap tande videyo sa. Si w renmen l, n ap di w jan m di w lan, pataje, kite yon like epi abòne. Nou toujou la pou n pote kèk konsèy pou ou, pou n pataje yon grenn vèsè avèk ou. Pawòl Bondye se lavi. Pawòl Bondye se li menm ki kapab sove w. Zanmi m, se sa k fè m ap di w, Pi meyè chemen, pi meyè chwa ou ka fè, se pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Mèsi avèk tout moun ki pral tande videyo sa. Si w kwè, ebyen Bondye ap fè l nan lavi w. Ke Bondye beni w. Se zanmi w.